Bonswa, bonswa, bonswa. Donk, menm jan nou wè lidè entènasyonal nou yo te fè nou konnen dotrefwa pa rapò a reyinyon prezidan avèk anbasadè, moun ki pi wo grade nan Kodwàn yo, an palan de pwomosyon ke anpil moun t ap ret tann nan, ki se yon pwomosyon ki ap pèmèt nenpòt ki package ou genyen, ou rive tonbe nan Titanium Pro, nou konnen ki se yon package ki trè rar pa rapò a pri l ki trè elve. Donk, pwomosyon an li menm, li rele pwomosyon Titanium Pro, sètadi yon pwomosyon ki ap pèmèt ou menm ki nan package blan oubyen package nwa, nenpòt ki package ou ye nan Code One nan, sof si w nan Titanium Pro deja, donk li pa konsène w, men nan nenpòt ki package ou ye nan Code One nan, depi ka pa w la nesesite l, otomatikman ou upgrade sèlman 500 ewo e ou fè pèyman sa an Bitcoin, ou gentan elijib, w ap tonbe otomatikman nan package Titanium Pro a. Dat la enteresan, ki lè pwomosyon an kòmanse, ki lè l fini, sa yo rele delè a, li trè enteresan pou w konnen, sa vle di se pa toutan nèt lè w fè l konsa, w ap jwenn li. Pwomosyon an li kòmanse jodi a, jodi a ki se konbyen, 31 oktòb la, li ap pran fen 14 novanm, ki se jou yo ap lanse mixte a. Menm jan nou konnen nan Code One package yo se 99 ewo, 299 ewo, 799 ewo, 2499 ewo, e package Titanium Pro a li menm ki konn disponib sèlman nan peryòd pwomosyon an, ki se package ki vann pi chè lan, ki pi rar tou nan team yo. Pa egzanp, nan team pa m nan, nou ka konte sou dwèt nou ki moun ki gen package Titanium Pro, e menm mwen menm, mwen poko gen package Titanium Pro, mwen gen sèlman package Titanium nan, se kounyela mwen pral upgrade pou 500 ewo an Bitcoin pou m ka tonbe nan package Titanium Pro a. Sètadi, se yon pakèt, pakèt lajan ou ap rive ekonomize, ou gen posiblite pou ekonomize jiska 3400 ewo lè ou menm ou itilize pwomosyon sa de fason efikas. Kòman w ap fè rive pou ekonomize jiska 3400 ewo a? Ebyen, ou menm ki te deja genyen package blan ki vann 99 ewo, w ap sèlman depanse ankò 500 ewo si ka pa w la nesesite l, byen antandi, si ou menm ou konn pou kisa w vle upgrade, e pa tout moun li konsène, yon moun ki poko gen yon goud, ki poko fè kòb, pwomosyon sa, bon, pou mwen menm, m pa wè gen okenn rezon pou upgrade. Men n ap pale a moun ki lidè, moun ki vini pou yo bati ekip, ki konnen kisa yo vin fè nan Code One, ki vle pwofite de yon pwomosyon yo di n ki ap parèt yon sèl fwa, ki p ap janm disponib ankò selon sa yo di nou. Pwomosyon sa, ou menm ki te gen package blan depi ka pa w la nesesite l, ou upgrade, ou peye 500 ewo an Bitcoin, w ap tou ekonomize 3400 ewo. Ki kote 3400 ewo sa soti? Ebyen, package Titanium Pro a li menm pou tèt pa l, li vann 3999 ewo, ebyen ou pral retire kantite lajan ou depanse yo pou ka wè ki kote lajan soti. W ap fè 500 ewo w ap peye pou upgrade la an Bitcoin lan, ajoute l ansanm avèk 99 ewo ou te peye deja, vin fè 599 ewo. Ebyen, lè w retire 599 ewo a nan 3999 la, ou vin ekonomize 3400 ewo. Mwen yo te fè yon ti erè nan sa yo mete nan back office la. Bon, m pa konnen si se mwen menm ki pi konn fè kalkil pase yo oubyen si se yo menm ki pi fò ke mwen. Bon, de tout fason, m konn kwè nan kalkil mwen yo, m pa konnen. Ann ale. Yon moun ki gen package nwa, ou te peye l pou 299 ewo, w ap ajoute 500 ewo ki ap vin fè w depanse 799 ewo. Ou konnen package Titanium Pro a, li vann 3999 ewo. W ap retire 799 ewo a nan 3999 ewo, w ap ekonomize 3000 ewo. Ou imajine w, nan yon sèl acha, ou rive ekonomize jiska 3200 ewo. E se menm kalkil la pou ka wè konbyen kòb ou ekonomize. Ou menm ki gen package Gold, ou pral peye ankò 500 ewo. 500 plis 799 ewo ou te deja peye Gold lan, si se pa t nan peryòd, padon, pwomosyon ou te fè l. Si se nan peryòd pwomosyon, nou konnen, e sèlman 299 ewo ou te peye l. E majorite moun yo, se toujou nan pwomosyon. Jis pou n ka montre w, Code One li menm, li pa vin fè w fè yon pil depans. Byen okontrè, yo ap fasilite w tach la, yo ap ede w ale pi vit, menm jan yo di l la, ne manquez pas cette occasion, donnez à vous et à votre entreprise plus de puissance que jamais. Pa manke okazyon sa e donnez à vous et à votre entreprise plus de puissance que jamais. Donk, bay antrepriz ou a posiblite pou l vin pi pwisan, pou l ale pi vit, pi rapid, pou sèlman yon ti kras kòb, pou pozisyone tèt ou an Titanium Pro, ki se package li menm ki vann 3999 ewo a. Nenpòt ki package ou genyen an, se te mèt blan, e te mèt nwa, e te mèt gold, depi w te yon manm egzistan, paske m pa wè yo pale pou yon moun, si yon moun enskri jodi a, pa egzanp, m pa wè yo pale de sa, yo pale pou moun ki deja gen package la. Ou menm ki deja, m pa konnen si gon lòt bemòl yo ka ajoute sa, men nan sa ki ekri nan back office la, nou pa wè sa. Donk, ou menm, ou gen posiblite pou ou pase a Titanium Pro. Non sèlman w ap vin gen plis Code One Rewards nan pake Titanium nan, w ap toujou gen, ou konn depi Titanium, w ap tou kapab kalifye tèt ou pou matching bonus senkyèm jenerasyon, nou konnen ki se yon bonus ki trè enteresan. E an menm tan, chak semèn nan Streamline bonus lan, w ap genyen an plis 8% de Code One Rewards. Donk, se tout avantaj sa ou genyen lè w gen Titanium Pro. Sepandan, menm jan nou di w la, pa bliye, pou w ka fè pèyman pou upgrade sa, fòk ou fè l notamman, esansyèlman, obligatwaman an Bitcoin. Si w pa fè l konsa, ou p ap benefisye tout avantaj yo bay avèk piyay 500 ewo e tout moun tonbe nan Titanium Pro lè ou menm ou genyen, ou peye 500 ewo pou w ka upgrade. Donk, se moman tou pou ou menm, pou ekip ou ka avanse e an menm tan pou ka gen plis package titanium, pou ka gen plis nivo nan Streamline Bonus e an menm tan, li ap pi bon tou pou moun ki fè upgrade la paske li ap gen plis Code One Rewards e l ap gen plis avantaj tou. Donk, pa bliye tou, fason ou ka achte kriptomonè pou w ka peye a, en Bitcoin, ou ka itilize Switchshare ki se yon platfòm ki sanse disponib prèske tout kote Ayisyen ye, ke se swa an Ayiti, Repiblik Dominikèn, Chili, Brezil, Etazini, Kanada, etsetera. Crypto Market pou moun ki Chili, Brezil yo, Coinmama pou moun ki Ayiti, Etazini, Kanada, nan prèske tout peyi ou konnen Ayisyen ye. Donk, pa bliye itilize Bitcoin pou ou ka fè upgrade ou, paske nou wè yè, padon, nou wè yè gen 2 moun nan team nan ki te upgrade ki pa t ret tann pwomosyon sa malgre nou te gentan anonse yo li. E pa bliye tou, nou genyen pwomosyon entèn yo nou konnen ki la, sa vle di nou sanse gen tout mwayen yo. Code One ap fasilite nou tach la, Code One ap fè nou depanse mwens lajan nou menm tou nan Team Haiti a, de konsè ansanm avèk upline nou, nou fasilite w tach la tou, nou ba ou anpil challenge, nou ba ou asistans nan diferan gwoup yo, nan Zoom yo, nou fòme w byen e nou konn bagay yo byen, nou byen fòme w, si w pa aprann se pa fòt nou, paske nou byen metrize bagay yo e an menm tan nou ankouraje w avèk lajan kach e nou ankouraje w tou avèk lòt gift card ke w ka transfòme an lajan kach. Nou gen aktyèlman 2 pwomosyon entèn, pwomosyon kado a li menm ki sanse te kòmanse 16 oktòb, ki te sipoze fini jodi a, ki se 31 oktòb la, e nou gen yon pwomosyon grad depi ou reponn avèk kritè nou te mete ladan yo ki ap pèmèt ou menm ganye lajan kach jiska 2000 ewo. Se sèl nan Team Haiti a w ap jwenn tout avantaj sa yo. Non sèlman sa tou, pa bliye pwomosyon auto upgrade la, li toujou valab jiskaske tout rès ane a fini. Donk nou pa ka menm konte konbyen pwomosyon nou gen la. Nou gen pwomosyon 500 ewo an Bitcoin ki pèmèt tout moun tonbe nan Titanium Pro pou pozisyone w, pou jwenn tout avantaj ki lye ansanm avèk li yo. E an menm tan, pwomosyon auto upgrade la toujou disponib, plis 2 pwomosyon entèn nou genyen yo. Sètadi, tout kondisyon yo reyini ou menm pou avanse vit e byen. Si ou menm ou pa rive ganye lajan, se pa fòt ni Code One e se pa fòt tou nou menm ki nan Team Haiti a, paske nou mete tout mwayen yo a dispozisyon pou ka rive fè lajan nan Code One. Pwomosyon kòd kado a nou konnen ki pèmèt lè w mete 4 moun sou link dirèk ou pou ka rive ganye yon kòd kado a. Gen plizyè moun ki te inbox mwen yè, avan yè, ki di m konsa, yo rive mete 2 moun, yo manke 2 moun. Gen moun ki di m yo mete 3 moun, gen plizyè moun ki di m yo mete 3 moun, yo poko ka met katriyèm nan. Ebyen, la bòn nouvèl, nou pwolonje pwomosyon sa pou ou jiska 14 novanm. Èske w tande byen? Nou pwolonje pwomosyon an pou ou, menm jan ou wè pake pwomosyon Titanium Pro a li menm li valab jiska 14 novanm lan, ebyen, nou menm tou, nou fè pwomosyon kòd kado a rive pou ou jiska 14 novanm, yon fason pou ka asire w w ap gen tan benefisye kòd kado a, w ap gen tan fè plis lajan kote ke li ap pi bon pou ou. Èske w konprann? Donk, li pwolonje jiska 14 novanm, li ap pran fen vè zòn midi yo, n a gen tan fè yon slide pou ou, pou w ka mye konprann kòman pwomosyon sa a ap mache, menm ke w te konnen deja, pou w ka konn a ki lè egzak li ap pran fen. E pa bliye tou, pwomosyon grad la, pwofite o maksimòm jiska 16 novanm pou nou ka kalifye nou pou grad, pou nou ka ganye 100 dola ameriken, 120, 1000 dola ameriken, 1200 dola ameriken, 1500, jiska 2000 dola ameriken, depandan de nan ki grad nou rive kalifye nan peryòd sa a. Donk, an rezime, nou sot pale w de pwomosyon Titanium Pro a, padon, ki pèmèt ou menm ou pozisyone w an Titanium Pro pou sèlman 500 ewo an Bitcoin, ou vin fè yon pakèt, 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 pakèt benefis, yon pakèt ekonomi, ou rive ekonomize yon pakèt lajan, jiska 3400 ewo ou ka ekonomize lè w itilize pwomosyon sa, menm jan nou sot wè l la. On moun ki gen package blan l ap ekonomize 3400 ewo lè li upgrade la. Yon moun ki gen package nwa lè li upgrade pou 500 ewo Bitcoin lan, li ap ekonomize 3200 ewo. E yon moun ki gen package gold, l ap rive ekonomize 2700 ewo. E yon moun ki deja gen Titanium Pro menm jan avè m, l ap rive ekonomize 1000 ewo. Donk se ekstra, ekstraòdinè. Franchman, se enkonsevab, enpansab. Franchman, mwen m poko janm konn wè jan de bagay sa yo nan okenn lòt antrepriz mwen konnen deja. Byen okontrè, se achte yo ta fè n reachte package yo byen chè. Kodwan li menm li retire bagay sa yo, yo pa fè nou fè pil depans e an menm tan ou gen Team Haïti a ki ap ba w pil pwomosyon, yon sòt de challenge ki pou ede w avanse, ki pou fè ou menm ou pi enterese pou diplike ekip ou, pou ka rive fè anpil lajan, pase nou menm nou vle w fè siksè, nou vle w fè anpil lajan, pase se sa ki ap fè bonè nou, lè nou wè ou menm tou ou ap fè anpil lajan nan konpayi a tout Ayisyen nenpòt ki kote w ye nan mond lan. Donk se te tou pou ti videyo sa, nou swete ke ou konprann e ou pwofite o maksimòm de tout pwomosyon sa yo nou genyen ki disponib yo, ke se swa pwomosyon Code One bay la oubyen pwomosyon Team Haïti a. Donk ale e pwofite o max. Se te Gaïcha.